22 Kolonbyen akonpanye de 3 elikoptè pote boure nan baz 400 Mawozo nan Kwadèboukè. APED lwe 3 elikoptè pou al rekipere yon lajan ki anndan izin nan avèk 22 Kolonbyen, selon enfòmasyon nou jwenn. Medam, medmwazèl e mesye, sa k ap pase nan peyi a, li pa piti menm. Bagay yo vrèman konplike lè n ap gade aksyon Lanmò 100 jou poze a, nou wè gen moun k ap defann APED jiskaske nou wè BLTS arete Edison Etienne nan Okap pou trafik dwòg. Men gen anpil moun k ap poze kesyon, poukisa APED poko anba kòd? Nou wè misye avèk ti sapat li nan pye l, yo arete misye. Pandansetan, avèk tout prèv sa a, jiska jounen jodi a, BLTS poko di anyen. Gouvènman ayisyen poko janm di anyen. Lapolis poko janm di anyen. Byen okontrè, 3 elikoptè pou atake Lanmò 100 jou, 22 Kolonbyen pou atake Lanmò 100 jou, pou APED al rekipere yon sòm kòb, lajan likid ki te kache anndan an. Èske Lanmò 100 jou jwenn kòb sa a? Enben, medam, medmwazèl e mesye, gen bagay toujou ki anndan an. Fòk Lanmò 100 jou chache pou misye jwenn sa k anndan an. Paske lwe 3 elikoptè, se pa ti mens afè. Se pa ti bagay piti. Lwe 3 elikoptè, 22 Kolonbyen pou al rekipere yon lajan, yon sòm kòb. Paske lè nèg sa yo ap fè trafik dwòg, lajan sa yo pa labank. Lajan sa yo se lajan likid. Se de lajan nèg yo sere nan sak. Enben, lajan sa li anndan nan izin APED la. Enben, fòk Lanmò 100 jou al chache lajan sa, konn kot lajan sa ye. Paske nèg sa yo, yo fè twòp mal avèk peyi a. Pandansetan nèg yo fin fè mal avèk peyi a, epi nou wè se yon pakèt nèg k ap defann APED jiska moman n ap pale la, poko janm gen anyen ki di bò kote lajistis. Y ap arete ti malere pye vèt, ti malere pye atè, pye blan.